janm nan pale franse. Wè, m ap ba w materyèl la. Wè le jou ke w pa ban m boulot sa, nenpòt lè m kwaze w, m ap fann tèt ou. Nèg sal, ou pa wè koulè kote w mennen m tou pou m te vin konyen ansanm avèk ou. Ou panse m ta pral konyen avè w? M konnen nou zanmi anpil. Si w fè Naïka yon bagay m ret pou amitye a, mwen menm avè w ap kraze wi. E sa w di m nan li pa merite repons ok. Naïka gen pou l foure yon kouto nan fwa w. Avèk ki moun w ap pale la? Sa w ye vre? Ou se patwòn ou cheri. W ap travay ansanm avèk mwen. M peye w pou fè yon travay pou mwen, w ap fè travay la jan m di w pou fè l la. Sa pa vle ditou m timoun ou tou. Ou wè kalòt sa m sot ba ou a, se pou w aprann ke w ap travay ansanm avèk mwen. M se patwòn ou. Lajan m deyò, m ba w fè yon travay pou mwen, ou sipoze fè l. W ap vin di m ou pral etidye, ou pral fè sesi. Gade, si w pa bezwen pinisyon sa tounen sou do w, sa m di w fè a, e li w ap fè. Junior, Junior, pa jwe avèk dife tande, paske w ka boule. Naïka, ban m di w yon bagay. Ou wè mwen menm, ou bay kalòt sa, m fini avè w. E m ap tou di w sa yon fwa pou tout. Kòb ou an, jan w te ban mwen l lan l kouche la. E m ap pot kòb ou a remèt ou, jan w te ban mwen l lan. San retire yon pèso ladan. E se konnen ou pa konnen Junior ou bay fè misyon sa. M pa gen yon sèlman pou m travay pou li. M plen lòt kliyan tou ki bezwen sèvis mwen. E yo konnen kiyès ki Junior. M p ap travay pou ou sèlman. M p ap travay pou ou sèlman. M santi w raz anpil e w ap regrèt mwen kanmenm. W ap fini pa pèdi m. Mwen menm ki di w sa. Junior, ou di ke w p ap travay pou mwen ankò, pa vre? Pa fè m ri pou ou. Ban m di w, si w pa t tande sa m te di w la trè byen, ou wè lajan sa, piske ou te asepte pran l, w ap fè travay la m te ba w fè a. W ap di m ke ou gen lòt kliyan w ap travay pou li. Sa m gen pou m wè de kliyan? M se yonn nan kliyan w tou e m se patwòn ou. Ban m di w yon bagay. W ap jwe ak dife. Ou konn sa? M wè w ap jwe ak dife, pa vre? M ap redi w sa ankò. Veye pou dife sa w jwe avè l la pou l pa boule w. Lajan m deyò. M vle pou misyon an fèt. E m ap rele w nan telefòn pou m konnen kòman bagay yo ap dewoule. Idyo. Waw! Kounye a m santi m gen bagay nan men m. M santi manmzèl mete m sou pye pran. Yo, ti bòs! Sa w ye? M ba ou wi. Ak pase m wè w dan banm konsa. Yo! Junior te konnen an m chanje, se yon Junior lòt level ki la a menm. Yo, kote w vin la Izo? Sak gen? M vin pale avè w menn. Ou wè kote m chita la, m pa bwè e m sou. M pa nan pale anpil non, ou konn sa m vin di w la menn. Ou sonje misyon ti dam nan te ba w vle an? Min fò w konprann, so 60 pousan pou mwen, 40 pousan pou ou. Bon kaka m ta ye monchè. Mwen menm ki chèf yon misyon, pou m ba w 60 pousan, pou m pran 40 pousan. Pa sa? Sa sa w di la? Se kòmsi misye pa tande si se kreyòl m pale. 60 pousan pou mwen, 40 pousan pou ou, ok. Si w vle m ka ba w 60 pousan. A kondisyon. M sot pran w kalòt la, m prèt pou m fout ou kalòt la tou, epi m ba w 60 pousan. M pran 40 pousan. Yo, w ap reve men! Ban m souflèt ou di la wi. Se pa paske m genyen avè w non. Ou vle 60 pousan, m sot pran w kalòt la. M ap fout ou 60 pousan ak tout on kalòt. So, pa gen pwoblèm non men, kòm se souflèt ou pwomèt mwen, sa w te gen pou mwen an tou ban mwen. Ou genlè tande, men ou pa konprann. Yo, twòp pale pou mwen non bòs. M fè twòp tan m ap rablabla ansanm avè w. Wè, ban m di w, m pa kache di w jodi a. Wè ti sè w la? Li nan lis mwen, tande. Sa sè m nan genyen? Li nan lis mwen. Machin frape l? Ou tande freo, li nan lis mwen. Nan lis ou wi. Alè. Sa rabia w ap pale. Pa gen lechwa nan sa la. Manmzèl wè l ban m kalòt sa la, li konnen l bon. Ou pa bon sou mwen. Ou poko fin bon sou mwen. E mwen Junior a, m pral montre w sa k Junior a. Pral montre w sa. Bonsoir Tati ou pa tap salye m oubyen? Jan m wè w la ou pa mal non cheve w byen long nan tèt ou bèl zanno w valiz ou koute byen chè wap byen mennen ou gen lajan se nòmal. Ou pat konnen m te gen lajan? Ou pat konn sa? Kounye a ou konn sa? An palan kote ou pral la? Talè, m genlè pa tande byen. Ou mande kote m pral la? Ban m raple w yon bagay. M pa ret lakay ou ankò non. W ap mande kote m prale, ki eksplikasyon m gen pou m ba ou? M konnen w pa ret lakay mwen wi, men m gen dwa wè w nan lari. M kanpe w e matant ou m ye. Ou se ou k pa respekte m. Se ou k te fè m mete w deyò wi. An palan, nèg m te jwenn ou lakay la avè l, sa l ye pou ou? Ou byen di wi. Nèg ou te jwenn mwen lakay ou ansanm avèk li a, li nèg mwen, mennaj mwen, ou pa konn sa? M pa konnen paske ou pa t janm montre m mennaj ou non. Ou pa t ban m tan. An palan ankò, sa nèg sa ye pou Landine? Kòm, kisa? Kiyès ki Landine nan? W ap pale sa nèg sa ye pou Landine. Kisa m di w? M di w nèg sa se pou mwen li ye, mennaj mwen li ye. Antouka, Naïka, se ou k pa vle wè m. Lè m ap pale w, se pou byen w m ap pale w. M wè tout jounen w nan lari. Fò w fè anpil atansyon avèk Landine. La ou gen pou di m si nèg sa, si se ou k pran l nan men Landine oubyen si se Landine ki pran l nan men w. M pa konnen si se mwen menm ki pran nèg la nan men Landine nan. Ou pa t fè m fè konesans Naïka, ou pa t montre m mennaj ou. Èske ou te montre m mennaj ou? Paske ou pa t ban m tan pou m te montre w mennaj mwen. M alèz avè w Naïka, m alèz avè w. W ap sere m ou pa janm mete m alèz. Kisa m fè w? M pa konn joure w. Se ou ki vin pa respekte m, ou pa vle wè m, mwen menm m pa t janm fè w anyen. Si tout fwa ou pa t konn w pa t mete m deyò lakay ou, tout bagay yo pa t ap pase konsa non. Men se ou k fè m mete w deyò. Ou ban m, ou bat mwen, ou ban m kout chèz nan ti tèt kay mwen an. E sa w te vle m fè? Hein? Si w te ban m bò pou m te prezante w nèg mwen, ou t ap konn se nèg mwen li ye. Enben antoulèka sa m gen pou m di w, fè anpil atansyon avèk Landine. Kòm ou pa vle wè m paske se nyès mwen ye, le sang appelle le sang. M pa ta renmen si yon moun rache yon grenn cheve nan tèt ou, li p ap pote m byen tankou se nan tèt mwen li rache. Men kòm ou menm ou pa vle wè m, e kòm mwen kontre avè w la paske mwen menm m pa t ap janm chèche kote mwen wè kote w ye paske ou pa respekte m. Fè anpil atansyon avèk Landine, kòm se sa m te gen pou m di w, m ale madmwazèl. Hum! Landine! Alò, se konsa plan ap dewoule. Fanm sa yo bay pou Landine lan, l ap chèche pwoblèm avè m wi. Kòm se li k kòmanse, m gen pou m fè yon fen avè manzè. L ap konn ki moun ki Naïka depi m wè se nèg mwen l bezwen pran. Kèt, gadon limena. Demwazèl sa sanble avèk. Demwazèl sa sanble avèk demwazèl Naïka banm pou m kenbe an otaj la. manmzèl wi. Madmwazèl. A pa m rele manmzèl li fè makak li vire gade. An m rele manmzèl l ap kite m. Genlè l poko konn kyès sa. Sa gen, mesye? Bon m rele w, ou okipe, w ap fè makak. Men m pa dwe w, m pa chè kredi nan men w, m jis nan wout mwen. Ou konn kiyès ki rele w? E sa w gen? Sa w vle? Ou vle lajan? Ou pa konnen se yon bèl fanm ou ye? Ou pa kwè nan tèt ou? Depi w nan lari fò moun kanpe w? Ou pa konn sa? M konnen se yon bèl fanm mwen ye. Men ou kanpe nan yon kwen w ap rele m. M pa konn sa pou fè m. E mwen k pou veye tèt mwen. Wè, m pa la pou vyolans. Wè m rantre zam nan. Ban m di w. Wè lè w nan lari, lè yon moun rele w, si l pa gen pou l ba ou, li gen pou l di w. M pa swete lè ou nan lari yo rele w pou w ap meprize moun. M ka poze yon kesyon? Alèz. Ou rekonèt yon demwazèl ki rele Naïka? Wi, m konn Naïka. Ou konn sa k pase, men sa m vle ou konnen. M gen yon bon patnè m ki konsa avèk Naïka. Daprè fason misye wè Naïka, daprè fason li eksplike m, li konfye m misyon pou m ta egzekite w. E mwen menm sa pa nan ajannda m. E se sa k fè mwen rele w jis pou m te antame dyalòg ansanm avè w. Men sa ka rive, ou pa konnen ki jan de moun mwen ye. Se vre, ou meprize m, ou kite m, ou pa fè m ka. Ou pa dwe konsa nan lari. Antoulèka, m mande w anpil eskiz. E fason ki fè m aji konsa, ou vrèman konnen lari a pyeje. Si w wè m aji konsa, e pa fot mwen, w ava eskize m. Dakò? M pa konnen si sa p ap deranje w, si toutfwa m ta gen nimewo telefòn ou, si m bezwen w m ta. Pa gen pwoblèm. Mèt note nimewo a pou mwen. Se kòman? Se Junior. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. Mèsi. N ap pale. Dakò cheri. Fanm sa Naïka vle m egzekite pou li a, e m pap ka fè sa non. M prefere, m prefere fè l peye kalòt la l te ban m lan de preferans. Bon, an palan de sa, depi w te fè m ap rele w m pa ka jwenn ou sou telefòn. Telefòn ou pa bon menm. Telefòn mwen gen pwoblèm. Bon, gen pwoblèm w ap mache avè l. A ou konnen, oblije frè m pou m pa gen lòt. Ou konnen, depi m ansanm avèk ou m pa ka pa fè w. Ya, ou konn sa. Sa k fè m vin avè w la? Lè m ap gade, m ap eseye konpare bote w ansanm avè lanati a, men m wè se w mal m ap fè tèt mwen, paske ou enkonparab. E vre? Ban m di w yon bagay. Sa k fè w ap mennen m sòti se lè w mennen m? Paske w wè m sanble yon fanm raje oubyen? Non, se pa sa cheri. Kòman se pa sa? W ap mennen mennaj ou sòti, ou te ka envite m nan yon restoran oubyen nan yon bar, men ou vin pran m ou mennen m la nan yon raje. M pa konprann. Relax bebe. M te jis vin avè w la jis pou nou te respire yon ti lè nan lanati a. E anplis, m pa t vle konn si pou sa k te pase fwa dènye yo te rive, pa egzanp, m al lakay ou, matant ou mete m deyò, plis Landine ankò menn, li vin fè yon pakèt eskandal, m pa t vle pou sa repwodui. Se sa k fè m pran w, m vin avè w la, jis pou nou te ka enjoy nou nan ti van an, pou n ap gade lanati a, pou m te ka enjoy nou cheri. Ban m di w yon bagay Kalifa, ant ou pale de Landine sa, m ta renmen konnen kisa Landine sa ye pou ou. Tou dènyèman m ap moute anlè a m kontre avè matant mwen, li pale m de fanm sa, m tande fò m fè atansyon avè l, men kounye a w ap pale m de yon Landine, sa Landine ye pou ou? M ta renmen konnen. E sa k fè m mennen w la a pou m ka pale ansanm avèk ou de yon fè ki pase. Mwen menm avèk ti Bèkina w. M gen yon kòb pou m ba misye, m poko ka ba li l. Chak kote misye jwenn mwen, se sou presyon l kanpe. E mwen menm, m pa mache sou presyon. Dènye rankont mwen avèk misye, li fè m konprann si m pa ba l kòb la, fwa sa, l ap fizi w. E mo kòm konsèy ke m gen pou ou, soyez prudent. Si ou ta rankontre avèk misye, pa atame okenn dyalòg ansanm avèk misye. M pa ta bezwen di w pou misye ta ofri w pou ta fè ti va e vyen ansanm avèk ou, pou w ta aksepte. Tande sa m di w la? Ok. M tande tout sa w di m yo, men kòman si w annafè a yon moun, li pa chwazi jije sa l gen avè w la, se sou mwen pou l tire kòb li a, kòman sa fèt? Pandansetan m ap di sa, m vle pou konn sa. Wè lè yon moun annafè avèk yon moun, wè lè l pa ka jwenn moun nan, l ap chèche pwen sansib moun nan pou l atake moun nan. Si se ou menm ki sè m li konnen ki feblès mwen, li pa ka jwenn opòtinite sou mwen, ou mèt rete atann, se nan pwen feblès mwen an l pral frape m. Li konnen si l pa ka frape m, li jwenn ou. Se menm mwen menm li toujou jwenn. E la a, pou mwen menm, m santi ke misye ap fè yon gwo fay. Ki gwo fay? Si mwen menm ki annafè avè l, li pa gen opòtinite pou l arive frape m, si l al frape w, se kòmsi m te ka di, ce n'était rien qu'un rien. La a, mwen nan bouda l pi rèd. Bon, m pa wè kòman m te ka kòmanse. M ap tande w wi. Paske ou te okouran de tout bagay yo. De kisa m te okouran? Nan epòk matant ou te mete m deyò a, m panse ou te okouran de tout bagay yo. Landin se yon demwazèl ki te kwaze m sou chimen. Pandan m nan wout mwen, li rele m. Bon, li site non m, bon m pa t menm konnen l menm. Li fè m yon pakèt menas. Li fè m ba l nimewo m. Li fè w ba l nimewo. Li te mete zam nan tèt ou. Bon. Bon, kòman nou ye konsa nou menm gason? Khalifa, sa m ye pou ou? Cheri, ou se mennaj mwen. E li menm, sa l ye pou ou? On Landy, Li pa anyen pou mwen, cheri. Li pa anyen pou mwen. E vre? Non, li pa anyen pou mwen. Li jis ap fè m menas. Li te bezwen nimewo telefòn mwen, m ba li l. Epi kounye a li kòmanse di m yon pakèt koze, li renmen m, li bagay, li sesi. Ou konnen m pa renmen l, si gen yon moun m renmen se ou menm cheri. Ebyen ok pa gen pwoblèm. Ou pa nan anyen avèk Nandy non? Non, m pa anyen, m pa nan anyen ansanm avè l. Li jis anvi m, li di m konsa ke li renmen m, bon mwen, ou konnen moun ki enterese m nan, li pa lòt ke ou menm. Ebyen ok. Si m ta aprann ke ou ansanm avèk Nandy sa w ap gen pwoblèm ansanm avè m. Tande sa m di w la? Pa fè sa cheri. Ou konnen m pap janm ka ranplase w. Khalifa, pa jwe avè m non. W ap di Landy m pa anyen pou ou. Dènye fwa lè m te wè nou t ap pale ansanm nan, manzè kenbe w l ap manyen w tankou fò ta di se nèg li ou ye, l ap ba w kalòt nan figi l. Epi li fè konprann ke li marye ansanm avèk ou. Menm bag la li moutre m. Kòman? Bon ben, de tout fason, m ka di ou gen rezon. Paske, lè yon moun gen yon plan nan tèt li, sitou si l arive wè de moun ki renmen, li gen yon plan nan tèt li pou l kraze renmen sa, l ap fè tout sa k depann de li pou l kraze l. Li ka bouke di l marye ansanm avè m poutan èske lè l te di sa ki reyaksyon m? M pa t ba l ka m, paske sa pa fèt vre. M konnen si l gen yon moun pou m bay yon bag, e ou l ap ye cheri. Ou ki fè Landy ou te vle kraze relasyon nou an non cheri. M ta swete sa. Ban m di w yon bagay. Wè si toutfwa m ta aprann ke ou ban m manti, m ta aprann ke ou ansanm avèk Landy, ni ou menm, ni Landy, n ap gen pwoblèm ansanm avèk mwen. M ap fè w se madanm ou konn ye. Sa l ye la, m pa konprann. Alò, m di w sa, se pa pou fè pè non. Ou pa bezwen pè anyen. Se sèlman pote pridans lòske w nan lari a. Enben oke frè m pa gen pwoblèm. M konn tande granmoun yo di envite pa kapon, alò w di m sa m ap envite. Dakò frè m? Enben ann ale non, ann kontinye wout nou an. Ok. Avanse. Mwen m pa ka konprann nou. Ou vle m chire mayo a? Avanse. Ale, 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 ale. Men! Fout. Fose malpwòpte a pou l bon. Ou fout kanpe ak yon makak devan l k ki kanpe bounda l byen lwen bò kote w m ap pale avè w a festi. Pa fè m jan fè m kaka sa w ankò tande. Pou dat m ap chèche w ban m randevou. Se la w t ap mennen m nan? Se la w t ap mennen m nan, ou te bezwen pou m te pou w te fè m wè w ansanm avèk zorat ou a. Se la w t ap mennen m. E pa vre? Bon, m pa ka konprann nou, nou menm fanm. Kòman nou ye konsa? Ou wè m kanpe m ap pale ansanm avè yon moun, yon swadizan di mennaj mwen. Ou soti ak bwa dife w tou limen nan bouda w, ou vin sou mwen pou w ap vin di m te mennen w soti. Pou ou cheri, pou ou l tou limen. Gade machè, pa fè m bagay konsa ankò tande. Se ou ki te rele m nan telefòn vrèman. Ou te twonpe oubyen se li ou t ap rele, pa mwen w t ap rele? Pou jis kote m ye la a. W ap konnen dayè se ou ki te ban m direksyon an. Kòman m te fè konnen w te la? Tann, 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 tann. Tout sinema sa k ap fèt la, ou bliye m si m kanpe la? Tande m byen. Ey machè, ban m pale avè w, ok? Ey, kanpe w. Ban m pale avè w. Ki moun w ap rele zorat la? Avèk cheve sa m wè nan tèt ou a, si w pa vle m rache l met nan tèt ou la. Nèg sa, m wè tout kote l ye ou nan dèyè l la, pou ou l ye? Ban m di w yon ti bagay ke manman enbesil. Kòman m te fè konnen w la? Poze tèt ou kesyon sa. Kòman m te fè konnen w la? Gade, wè nèg mwen, depi wè m gon nèg, ban m moutre w byen cheri. M fè l konfyans. Afè ti sinema w ap vin fè la cheri l ba w randevou sa se nan mouda w. Epi w ap vin di avèk cheve sa w mwen la, ou pa bezwen m rache met nan tèt ou? Hein? W ap pran brase nèg mwen, ap bo nèg mwen devan m. Ou trè odasye madanm. Ou fini? M poko fini non. Kontinye. M ap tann ou. Cheri fè bak dèyè.